Tout sa k ap travèse peyi a, omwen gen yon bagay ki fè pale de nou an byen a lechèl entènasyonal. Bravo avèk Grenadye yo, kenbe la, kontinye, eben, pou nou ale jiskobou, epi wè si nou ta kapab pote twofe a vini pa bò isit. Mwen te panse Ayisyen te pèdi lanmou pou peyi yo lè w ap gade anpil fwa jan y ap reyaji pa rapò a sa k ap pase nan peyi a. Men w te wè de manyè spontane, moun yo, yo reyaji, yo pran lari, e moun ap rele anmwe, e yo di w menm aletranje. E se te etonan tou pou te wè kòman Ayisyen an li menm, li gon drapo lakay li. Imedyatman, tout moun te gentan gen ti drapo yo nan men yo, ap rele, ap kriye. Tout moun te kontan an Ayiti kou aletranje, Guerrier. Wi, non, mwen menm m te trè kontan e m pa kwè l ap difisil pou ta jwenn yon Ayisyen ki pa t kontan nan moman sa a. Bon, apa sa ki petèt sou kabann lopital k ap soufri. Men menm la ankò, nan fon kè l, ou mèt konnen kè l ap bat fò, piske a chak fwa drapo peyi an ap flote pou de bagay pozitif, donk li reyaji sou nou kòm Ayisyen otomatikman. Donk, ankò yon fwa, jan Bob di l, felisitasyon a Grenadye yo, e nou espere ke yo rantre bò isit avèk twofe an. Donk, avan nou rantre plis nan ti pale ke n ap gen pou n fè sou spò la menm maten an, piske n ap gen pou n pale avèk Patrice Dumont, men ou di m genyen plizyè dirijan, aktè politik ki reyaji sou sa. Plizyè dirijan politik, pèsonalite politik, nou ka di ki reyaji aprè viktwa sa. Dabò, prezidan repiblik la nan yon tweet, li felisite ekip nasyonal foutbòl lan pou gwo tonton viktwa sa samdi swa. Pou li, Grenadye yo reyisi sa l rele yon pari eksepsyonèl lò yo akwoche viktwa tou nèf sa nan palmarès yo pou Gold Cup 2019 la. Jovenel Moïse remèsye jwè yo ak staff teknik ekip lan pou moman fò sa yo pèmèt Ayisyen viv samdi a. Bò kote pa l, André Frenette, anbasadè kanadyen ann Ayiti, ekri, Mwen te swete wè Kanada genyen, men mwen fyè pou bèl pèfòmans Grenadye yo. Se yon bèl viktwa. Lòt reyaksyon nou retni, se majistra Pòtoprens lan, Youri Chevry, ki reyaji konsa: Ochan pou Grenadye yo, yon lòt fwa ankò nou pwouve nou se gason vanyan, nou tonbe, nou leve, nou pote viktwa. Demi final sa se senbòl devouman n, se senbòl fèt tèt ansanm, se senbòl kouraj nou. E se toujou nan menm vwa sa tou, majistra Kafou an, komin kote nou aprann gen anpil nan jwè yo soti, li reyaji konsa nan yon tweet. Jude Edouard Pierre ekri: Grenadye nou yo te jwe avèk kè e yo te defann drapo a avèk patriyotism. Konsa jwè nou yo rantre nan panteyon nasyonal la. Genyen direktè jeneral polis la, Michel-Ange Gédéon, ki ekri yon tweet tou kout: Bravo Grenadye yo, Ayiti fyè de nou. Vwala pou kèk nan reyaksyon Guerrier Bob se nou anrejistre sou rezo sosyo yo, men nou pa li vrèman reyaksyon de gwo non ki dènye jou sa yo okipe sèn politik la. Nou espere nan jounal la e pandan jounen an konplete lòt reyaksyon sou gwo kokennchenn viktwa sa ki vin rebay Ayisyen kè kontan. Kesyon kouwè l ye la, se ki leson n kab tire de viktwa sa, kòman pwofite de elan sa pou n kenbe Ayiti pi wo, pou n remete Ayiti definitivman sou sèn entènasyonal la an de bon tèm, men sitou pou pèmèt Ayiti rejwenn plas li nan foutbòl mondyal la. Leson an se ke tout n'est pas fini, il y a de l'espoir. Donk, menm jan nan lame a, gen yon langaj, un homme, des moyens, une mission. Se menm jan pou foutbòl lan, nou pa ka kontinye reve nan kesyon afè foutbòl lan, fòk nou aji tou. Yon pil lajan gaspiye la, Lamothe di l fè 25 stad, epi gade nan ki kondisyon jwè yo ap evolye. Donk jounen jodi a, se pou Leta ayisyen, via ministè jenès ak spò, rann yo kont, malgre tout sa ki di de Ayiti a lechèl entènasyonal, foutbòl lan, se youn, foutbòl avèk mizik, se youn, se de antite sa yo ki ka kontinye fè drapo ayisyen an flote a lechèl entènasyonal. Donk, jounen jodi a, se ba yo plis ankadreman, se pa sèlman. An di spò la an jeneral. An di spò e la kilti. Wi, nou fè tri sa. Donk, se ba yo tout ankadreman kil fo. Donk, mete yo nan yon chan daksyon kote y ap evolye, pou yo santi yo ap evolye tankou moun, valorize yo, la valorisation de l'être, ba yo yon salè ki reponn avèk bezwen yo, epi kisa? Pa gen anyen k di ke anpil jèn ki fè valè tèt yo, fanmi yo, foutbòl lan, peyi yo, a lechèl entènasyonal, e nou kapab gen dè Ayisyen tou ki vin fè menm jan an, epi la, y ap kòmanse konnen se dè pwofesyonèl yo ye, peyi yo ankadre yo, epi y ap bay plis rezilta. Donk se sa, se swè sa ke n ta fè, se pa sèlman kontan, e an pa gen anyen k vin pa mirak, donk dwe gen yon preparasyon, dwe gen ankadreman, men kontan aplodi yo a se youn, men ankadre yo tou pou lòt jenerasyon foutbòl k ap vini, paske jenerasyon sa a, li bay rezilta sa a, men nan lòt peyi, se de pepinyè an pepinyè. Ou gen lòt jenerasyon ki pral ranplase yo, men aprè n fin fè siksè sa a, kijan sa ye nan lekòl foutbòl yo? Kijan sa ye nan ranch lan? Èske gen ankadreman total vrèman pou nan katran, nan senkan ankò, lè sa yo nan 5, 10 an ankò yo pa kapab pwodui pou ranplase yo? Donk se grann kesyon. E sa k fè ke nou toujou an reta nan echikye an, nan kalandriye an. Ayiti toujou an reta, trè souvan se 72 nou ale, 1972, pa gen swivi, pa gen pepinyè, pa gen ankadreman. Donk sa vin rann ke nou ap mache a rekilon. E se yon bèl egzanp inite lè n gade konpozisyon ekip la e genyen moun ki vini de tout kouch e nou wè Saba, Ti Saba. Epi se yon ekip tou e li gon fòt konpozisyon de jwè k t ap evolye aletranje. Donk sa nou rele dyaspora ayisyen an. Gen moun ki panse ke egzanp sa ankò ta kapab enspire wè menm nan politik la pou ke ta ka bay moun ki ap viv aletranje yo plas yo nan Ayiti nou swete a e pou yo sa ta ka bay rezilta menm jan nou asiste l nan foutbòl la. Kontrèman avèk anpil moun ki di se 3 a 2, mwen m plis kwè l 4 a 1. 4 a 1 paske lòt gòl la se yon otogòl. Se yon otogòl. Se yon otogòl, se yon Ayisyen ki bay Ayisyen gòl. Yon otogòl. Non men pa t ap defann Ayiti. Se pa sou drapo Ayiti a l bay Ayiti gòl. Men sof ke misye te gen fair play e misye pa selebre viktwa sa, li pa selebre gòl la. Li pa t dwe la menm. Li pa t sipoze la menm. Si l te la, se pou Ayiti pou l te. Pa respè pou l te. Konprann? Kèlkeswa jan l ap vin di l pa selebre, l pa selebre, se pa t kite yo aliyen l. Paske Ayisyen ret Ayisyen, tout bagay, ou al kanpe devan peyi w, w ap pral vin bay gòl. Epi pou l pa t fè gòl la. Men misye montre l se Ayisyen. Se pou l te di, gade yon gòl ki fè devan m la, m ta fè li, men se nou menm, e menm nou menm nan, bon m pa fè l. Epi l voye l deyò. Lè sa m t ap konprann li. M pa vin di pa selebre gòl, bon, pou yo anrejistre li. Epi yo di l pa selebre. Wi, non, non, paske m tande Jean Claude di l pa fèt Ayiti, se sou 6 an sou. Non, misye di l grandi an Ayiti. Li grandi Ayiti? Misye di l grandi an Ayiti. Ah, kreyòl rèk, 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 wi. Bon kreyòl. Nou fè viktwa, se viktwa n t ap chèche, n fè viktwa epi se fini. Jako, Jako, gon jwè, wi, nan Wi, gon junior. Wi, ki te nan viktwa foutbòl li a. Bon, mesye, nou kite foutbòl rapid, nou antre nan reyalite an, paske grann kesyon. N ap retounen nan foutbòl talè. Wi, wi, wi. Gwo kesyon ke m ap poze tèt mwen, se an fonksyon de moun sa yo, m poko ap rantre la, yo parèt, e lè yo esplike w fè a, en, ou donk se yon fè k mande yon atansyon trè soutni. Yo deja fè lanavèt nan divès stasyon radyo, e yo te menm vini nan entèseksyon vandredi an avèk Jean Monard. Men lè w vin tande moun yo, paske byen ke m te prese pou m rantre la, men ou vin ap kesyone tèt ou, èske nou ka gansterize tout bagay nèt nan sosyete a? Èske tout bagay dwe konvèti an gang, chak sektè gon gang? E sektè pwotestan an, nou wè, donk sa a gon gang anraje. Donk byen ke Bèje li menm la vili tèt li, lòt kanmarad la la menm avili tèt la avan yè nèt, m te di mas yo ap tonbe. Men al avili tèt li, l montre se yon bagay lajan k ap regle, pa gen bagay levanjil vre. Men legliz episkopal menm menm, pou respè m gen pou legliz episkopal, avèk de moun ke m byen andan legliz episkopal, franchman, sa m'a vrèman glase le sang. Pou yon pè rete l pèmèt li, lè moun yo di l ke y ap vin sou boulva, l di l pa gen ankenn nèg li pè isit, se vakabon bèlè l ye. Yon pè wi, mèt la, k ap dirije yon lekòl wi, yon lekòl de renon tankou Sent Trinite wi. Li pran yon boubout li, yon fanm akote deyò, l bay mete nan yon biwo, men. Talè, e pa Non. Eben, wi, wi. Al moun sa yo menm yo gaye. Men sa se sa moun yo rapòte nou. Se sa yo di. Tande istwa aprè w ap wè. Wi, wi, men ann di se deklarasyon moun yo. Deklarasyon moun yo. Yo pale sou divès estasyon radyo, pa gen ankenn reyaksyon k sòti, yo vin avèk dè prèv e nou pral tande yo la. Bob, Bob, ann pran prekosyon pou n di selon deklarasyon moun yo. Ok, yo menm y a reyaji. Tande istwa byen, tande istwa byen. E donk, ou wè mwen m p ap aji avèk emosyon, m di w ke anndan antite sa a, m gen anpil moun ke m byen avè yo. Sa pè an fè, sa l pè, li fè li menm pèsonèlman, li di moun yo, li se vakabon Bèlè. Donk, madanm nan, e mwen.